Saludo a toda chilena y chileno, especialmente los amigos del Casino Don Jackson, amigo mío, ¿cómo estás? Joana, oh, qué fea. Bueno, e mwen salye chak grenn zanmi ki toujou pran le swen ki pou li videyo m yo, pataje yo e abòne a chanèl la, ki toujou like videyo m yo. E tout sa ki toujou fè de kòmantè yo tou, mwen toujou, mwen salye yo. E mwen remèsye nou pou gwo sipò sa ke nou ban mwen, ki fè m santi de jou an jou enpòtans ke travay m ap fè a genyen. E sa ban m plis angouman pou mwen fè plis efò, pou m pote plis satisfaksyon pou nou menm. E m panse ke nan jou k ap vini yo la, m ap fè tout sa k depan de mwen menm pou mwen ban nou de fim, de teyat, de bagay komedyen, bagay ki pou fè nou distrè nou, ki pou fè nou retire de strès lakay nou, paske m konnen nou ap viv nan yon mond ki vrèman chaje ak pwoblèm, kidonk pafwa se yon komedyen, se yon teyat, se yon fim ki pou pèmèt ou bliye seri de bagay ki pou fè yo pase. Kidonk, m panse ke l enpòtan pou mwen fè efò sa pou nou menm. E m ap mande nou, n ava kontinye sipòte mwen e abòne a chanèl la ki se Fenelon 08. Mèsi pou sipò nou. Bueno, bon, jodi a, bon, mwen menm mwen vle pale de zanmi. Zanmi ki son bagay, ki son pyès enpòtan nan lavi nou. Kote ke gen anpil nan nou ki inyore sa, gen anpil nan nou tou ki benefisye sa, ki viv avèk sa. Kidonk, mwen menm, lè m ap swiv nan lavi yon moun, chak grenn moun bezwen moun bò kote w. Chak grenn moun bezwen yon zanmi bò kote w. E pafwa ou konn gen yon zanmi bò kote w, zanmi sa a ka tèlman itil ou, ou ta sezi wè sa menm yon fanmi w, manman w, papa w, sè w, ou ta sezi wè sa pa t ap ka rann ou sèvis yon zanmi ke, ki, yon zanmi rann ou. Kidonk, sa fè m kapab di l konsa, pafwa ou konn nan ap viv, ou konn ap gen yon bagay ki ap trakase w, ou konn ap gen yon bagay ke ou ta vle reyalize, se yon zanmi pou w jwenn pou w kesyone l, se yon zanmi pou w jwenn ki pou ba w de konsèy. Se sa k fè ke m twouve ke li enpòtan pou chak grenn moun k ap viv, pou w chache jwenn yon zanmi, chache jwenn yon moun de konfyans, pafwa pou w genyen bò kote w, petèt ki pou gide w, ki pou oryante w de seri de pwoblèm, de seri de obstak. Paske nan lavi ou konn rive nan yon faz kote ke ou gen yon desizyon devan w, men ou wè reyalite a, men nòmalman ou pa fin si de li, nòmalman ou pa fin kwè ke w ap resòti pozitif. Se yon moun ke ou kapab jwenn ou poze de kesyon ki kapab pataje de zide avèk ou ki pral pèmèt ou wè ke sa w ap fè a, liy ou pran an, wout ou pran an ke li gen yon reyisit ladan l. Kidonk, mwen panse ke li enpòtan pou chak grenn moun k ap viv chache gen yon moun ki, ke de, yon moun de konfyans ou kapab fè zanmi. Pafwa gen zanmi ki move zanmi, men zanmi sa yo pafwa yo pa dire nan lavi w. Kidonk, moun nan ki vin, ki move zanmi an, ki vin nan lavi w la, nòmalman, depi ou menm ou se yon moun ki pozitif, depi ou moun, ou se yon moun ki pwòp avèk tèt ou, moun sa ki vin, ki vini dwategòch nan vi w la, ki vini, ki vini kòmsi, ki vini avèk move, move entansyon an, siman ke li p ap rete paske ou menm ou se yon moun ki te deja klè a tèt ou, ou se yon moun ki pwòp avèk konsyans ou, kidonk move moun sa p ap fasil rete. E sa k fè ke mwen panse ke chak moun k ap fè zanmi, li enpòtan tou pou w chache konn ki jan de zanmi w ap fè, chache oryante w, chache konnen atitid moun nan, chache wè èske moun sa se yon moun ki kapab ede w. Trè souvan mwen menm pèsonèlman, mwen m toujou fè de, m toujou fè zanmi ki pi, pi wo, pi wo nivo pase mwen, ki gen pi gwo laj pase mwen, m toujou fè moun, e zanmi granmoun, pèsonaj. Kidonk, lè w fè jan de zanmi sa yo, trè souvan, ou toujou jwenn de bon konsèy ki pou pèmèt ou reyalize vi w, ki pou pèmèt ou fè yon chwa ki petèt pozitif. Menm lè ke l pa a 100 pou 100, men kanmenm mwen te kwè a 80, 85 pou 100 ou konn reyisi. E mwen menm toujou pran le swen tou pou mwen bay chak grenn zanmi ke m genyen love, pou m ba yo anbrasman mwen, pou m moutre yo enpòtans ke yo genyen pou mwen, paske chak grenn zanmi ke m toujou rankontre sou wout mwen, yo toujou. yo toujou kite, yo toujou ban mwen yon egzanp, toujou kite yon egzanp pou mwen nan lavi mwen, e m toujou kwè, m toujou wè ke se egzanp sa yo ki fè m viv, e egzanp sa yo ki fè m rive nan pozisyon kote m ye a, egzanp sa yo ki toujou fè m moun ke m ye a la. Kidonk, mwen pa inyore fanmi mwen, m pa, kòmsi m pa pale, m pa pale kòmsi pou m inyore yo non, men mwen vle fè nou konprann ke li enpòtan pou nou gen zanmi, pou nou fè zanmi, e pou nou aprann fè zanmi ki pou itil nou. Gen zanmi ki se move imaj yo pral fè w pote, yo pral pote pou ou. Men pafwa ke ou menm ki gen espri pozitif la, w ap deja wè ke moun sa w p ap ka rive twò lwen avèk li pou w lèse l pou chache jwenn moun ke ou wè k ap enpòtan pou ou a. E mwen menm m pran le swen nan moman sa pou mwen salye yon bon zanmi ke m te gen Ayiti ki se Pedris Bernard, ki se yon pèsonaj onèt, pwòp e ki fè m, ki te toujou ban m de konsèy e m te toujou viv avèk konsèy li yo e jiska prezan ke li toujou sou kè mwen e m rete kwè ke konsèy li yo fenk kare ap fè de efè pozitif nan lavi mwen. E m ankouraje chak grenn nan nou pou nou toujou bat pou nou gen yon moun de konfyans, yon moun de kè, yon moun pèsonèl pou nou kapab oryante nou pafwa. Bon, mwen menm mwen, m kwè ke m pa pale twòp, e jan ke m toujou fè l, nou pa fè twòp kòmantè, nou pa fè twòp dyalòg, men mwen jis te vle fè pase ti mesaj sa, e mwen te kwè li va itil nou. E te zanmi nou, Fénelon Jean Fresnel. Tchaw tchaw, a la pwochèn. Tchaw!